Pou m pale de mwen, m se Jasmin Larose, yon Ayisyen natif natal ki soti nan katriyèm seksyon kominal Fon Vèrèt, yon lokalite ki se Forè Dèpen, e ki nan depatman Lwès la. E m se yon jèn gason ki devlope yon lanmou pou lang ni anvan, epi apati de sa, m pral fè yon seri de rankont avèk yon seri de lòt moun ki gen menm lanmou an e ki pral fè m fouye pi plis sou kilti a, epi se la m pral vin dekouvri se pa yon kesyon lang sèlman, se yon peyi, se yon kilti, se yon espirityalite, donk se yon, jan yo di l an anglè a, se yon package. Donk, ou oblije ap chache, ou pa janm konnen, ou kontre a moun sa ou jwenn yon bagay anplis, e ou te gon bagay ou te konnen yon jan, ou jwenn yon lòt, ki vin defèt sa ou te konnen an pou aranje sa. Donk, lè chak ou fè yon rankont a yon moun ki sou menm linye avè w epi ki ap aprann ou plis, non sèlman li ka aprann de moun ki konnen, men ou ka aprann de li tou. Se sa k fè chak m fè rankont sa yo, li fè m plezi paske m ka aprann plis, epi m ap ranje sa k nan tèt mwen de tanzantan. Se sa k fè m te kontan lè m tonbe. M pa konn kouman m te rive tonbe sou paj sa, men lè m tonbe sou paj la, m wè travay k ap fèt, e m li anpil sou kesyon Afrik, bagay sa yo, men se an fransè, e pafwa m konn an anglè, m fè ti degaje m tou. Men lè paj sa bay yon seri de enfòmasyon an kreyòl ki se rèv mwen, pou anpil bagay, kòmsi devlope an kreyòl pou yon ekip, kòman m ta di sa la, savwa vin disponib nan lang peyi a, yon fason pou anpil Ayisyen ka konekte ak pwòp tèt yo, konekte a rasin yo, a kilti yo, se rèv mwen sa. Se rèv mwen sa, bon, m pa, e paske m poko gen konpetans pou m pa di, se pou sa m ap, mwen, se pou sa m ap travay.